se manzè menm ki koz menm. Kòman e mwen k koz la? Madanm ou vin lakay la, l ap pale de jan w pa gen bann, e l ap pale de jan m gen bann. Epi m al ansanm avè l. Kounya mari pou mwen m pa ka pale? Mèsi. Mesye, m konn di ou pa mete m deyò. Se pa nèg yo menm, yo pa konn baz. Oh, sa gen la kolòn? Sa gen frè? Nèg pa la papa. A di kòmsi m t ap tann kòm m ap di nou pa banm baz la n ap parèt. Ah monchè, bon pa banm baz tou monchè. M ap chache w m pa ka wè w nan peyi a. Kote w konnen mwen, bon konnen la pou nou jwenn mwen. Bon m panse w vwayaje wi papa. E di m non kòman ti medam yo ye papa, m wè nou ap byen frape yo deyò a papa. Adje nèg, e pa mete m pa ta mete ba yo vre non nèg, jwenn m pa jwenn wi nèg. E vre? Wa jwenn papa. E di m non kòman madanm pitit ye. Ou konnen m pa madanm pitit nèg m la kòmsi la. M ka toujou di yo byen se te pou sa nèg. Tèt chaje papa. M ap bay sèvis, e ka pran sèvis. Ki kote mwen ki kote mwen la m pa ka bay sèvis. E di m non travay, bay aktivite sa yo. Bon, m ap dewoule kanmenm wi nèg. Paske ou konnen, menm si m pa jwenn gwo, men m jwenn ti bagay kanmenm pou m Se sa menm. Men lòt tan w ap vin ankò. Oh. Wi, grenn pa grenn. Dat m chache nou e la m ta wè nou. Ay gen la papa. Konsa nèg. Nèg sere, nèg pa wè nèg. Ou pa ka pou fè ou menm? Madanm, m fè chante. Pitit, kòman w ye? Koute non, solèy la cho. Madanm, kòman w ye cheri? M tande pòt la ap frape wi, men vini. Chita non madanm, sa w regle cheri? Sa nou regle menm? Pa gen tan. Mwen m panse w pati. Dat m ap chache nou mesye. Paske m pa wè w, menm lakay la ou pa pase. Ou te konn pase, ou pa pase. Nou sere n ap bwè kòb an nou. Ou konnen m la pitit, m pa wè w m W ap fè limenna, gad jan fi a bèl. Kote sa, kote limenna? Ou konnen, m fè efò. E di m non madanm, m wè cheve a long, e kòman mari w ye, di m non, kòman w ap viv avè l? Ki wè cheve long sa? Mesye a la wi, li byen. W ap byen pase. Ah, ou konnen. E ou menm, kòman mari w ye? Ki mari sa pitit? Kounye a mwen yon moun ap mande m kòman mari ye tou. Kòman sa? Ki mari? Mwen vye nèg la lakay la, tout jounen, anyn serye, anyn pa ka bon. Kòman anyn pa ka bon nan? Moun konn vye pitit, sa w gen avè l menm? Kote sa nèg poze menn. Nèg pa fè bri. Epi nou sere konsa m pa janm wè nou. Mwen m panse se kòb an nou n ap bwè nou fin milyonè wi. Ah. Kote sa pitit? Ou mèt kouche sou kabann ak mesye a, li pa gen bann, li pa gen lajan. Ou mèt bezwen achte yon sandal, moun nan pa ka achte sandal la pou ou, anyen tout jounen se kouche dòmi nan kay la. Mwen, yon moun ap mande m, nèg sa mande m fè bagay, li pa ka ban m anyen. M oblije rete m ap kanni kanni m. Yo, an palan de sa menn, m soti lontan menn, ti dam mwen an menn, li k ap etone, li pa wè m depi maten menn. Kite nou la isi. Alò, talè, talè la di. Oh, ou gentan ale nen? Se sa menm, kite w avè misye. Konnen ou pa m dire. Depi ou vin la, ou pa m dire. Yo, mwen m gen bann, nou pa m pa konn pou nou. Ou pa m dire. Ebyen, pa gen pwoblèm. E poutan mwen menm pitit, pa m nan ban m de twa zèdtan, epi, tout sa m bezwen li ban mwen l. E sou lajan m ap mache anndan kay sa la pitit. Men, mari w pa gen bann. Chache rezilta pou li, gen bagay pou sa, bèl ti ji remoutan, grenadya, lòt toujou. Chache bann nan pou li, lè sa w ap plis alèz. Tèt chaje madanm. Ou menm m santi w nan bòl. Kisa m pral chache a? Ant semèn l ap chèche m li pa p wè m. Poukisa m pral goumen ansanm avè yon nèg pou depi m ansanm avè l? Pou depi nèg la pa janm ka, li pa ka jere l li menm, li pa wè l pa gen bann. Nèg la tankou poul, kon l monte l desann, epi l pa gen lajan ankò hein. Ou omwen, moun nan te ka pa gen lajan men ou jwenn bann nan nan men l. Li ka pa gen bann nan, li gen lajan, menm si ansanm avè men l. La bò dwèt, la fò satisfè, wa reziye w, men an nèg serye. Epi, pitit, depi w renmen mari w se sa w pa jwenn lakay li, se ede l jwenn li. Ede l jwenn sa w renmen an epi lè konsa, relasyon ap mache byen tankou mwen menm nan pa m nan la m santi m trè alèz. Wi, bon, ou jwenn tout sa w t ap chèche. Wi, paske. Mari w gen lajan, l gen bann. Ah. Lè m pase, m pa janm jwenn li. Epi a pou mwen te rete m nan baz mwen la m poze. Mwen nan baz la anlè m konnen e ban nou baz, m konnen se anlè a nou te toujou chita. Li pa osi fasil monchè, ou konnen lòt nèg yo, m te nan kont a lòt nèg yo pa monte anlè ankò menn, e la. Ah bon, e sak fè m pa janm wè w la, èske m konn wè lòt nan nèg yo? Bon, m pa konn kot lòt nèg yo a mwen. Ma nèg yo pa zanmi menn. Ah mesye, jèn gason nou ye, nou pa ka nan diskisyon. Pa gen anyen, ou konn depi nan banm fawouch, ou konnen m pa di mi a fawouch. Mwen menm sèl sa m ka di w pitit. Ou renmen mari w, si w wè yon bagay nan li ou pa jwenn, ede l jwenn li. W ap santi w pi alèz. Lanlande. Wi, mwen la wi. Epa m ap pale avè w byen lwen, sa k pase? M la pitit, ou konnen anyen. Ou si? Pa gen anyen. Poze nan bay mwen. E pa tout moun ki renmen fawouch vre non. Ou konnen monchè. Men a nèg ki renmen fawouch anpil m ye. Men nèg pa ka fè, nèg pa ka fè mwen nan fawouch. A m ap rive la nan pòt nan mouda ti fanm m ap rive la. Tande kaka, a ti pòt la. Ah, ou pa vle chache monchè. Degaje nou, bon, nou konnen m pa gen anyen nan men m. Ban m yonn. Ou pa bezwen gen anyen non. E pawòl ou pou gen. Bon, ou konnen m gen pawòl. Se tout pawòl. Men, m pa prete non. Pa met bagay cho non, n ap fè wout ansanm. Bon, ou konnen m deja monchè. Ann ale monchè. Mwen desann, m p ap tèlman rete non pitit. E vre? Non. Ebyen, n ap tou fè wout la ansanm. Ou pral sòti? Wi, m ap sòti. Ann fè wout la ansanm. Ebyen, ann ale. Dakò cheri. Sa Magdala panse? Mwen menm, m ap mal pase nan relasyon. Mwen se yon fanm ak tout san nan kò m, m gon nèg, nèg la pa menm ka remèt mwen anyen. M al lakay ou, ou pa wè lòt bagay ke pou fè, sa ap esplike m jan mari w ap byen pase, mari w ap ba w lajan, l ap byen koupe w, l ap byen sesi. E vre Magdala? E vre? Ou poko konnen kiyès w ap di pawòl sa yo. Ebyen Magda, dayè ou pa fanmi m. Se jis yon zanmi. Mwen pa ladan sa se yon zanmi, ou pa yon sè pou mwen. Menm jan w wè w ap esplike m jan nèg la ap manman w lan cheri doudou m nan, ebyen m ap rive sou nèg la. Sa l konn fè avè w yo, sa l konn fè w ap santi yo, mwen menm m pral santi yo kounye a. E m pa ka pa bon cheri. Ou pa panse. Oh oh, men Loubens. Jodi a fò m fè tout jan wi pou m devwale l pawòl la. E jodi a se pi bèl okazyon Magdala pa la pou m fè Loubens jere m plimen an. Jodi a m p ap fè kou rate menm non. Bonswa. Bonswa. Oh. Salam. Wi, kòman w ye? Mwen anfòm, wi, e ou menm? Mwen anfòm, wi. Dakò. Mwen pa pase lakay la menm non, sa k pase? Mwen pa de sa, e lakay ou m sòti la wi. Vrèman vre? Wi, m fenk sot ak Magdala. M panse se lèd mwen lèd ansanm avè Magdala wi. Non, nou sot ansanm talè a. Ok. An palan de sa, m gon bagay pou m di w wi. Mwen m la ansanm avè w. M ta swete w pa pran sa mal. Epi tou, m pa ka jwe sou sa, fò m fè rapid. Ou konnen m renmen w. Kòman w ye? Mwen anfòm ak Jezi. Bon, an menm tan, m p ap ba w manti. Ou kwè Bondye ki kreye w? Wi, nou tout se yon sèl Bondye kreye nou. Paske m p ap ba w manti, depi lè m ap vin depi lè m ap vini, ou vrèman atire sou mwen anpil. Se vre? Wi. Ebyen, kòm se yon sèl Bondye ki fè nou, nou menm se yon sèl la nou ye. Men, pa ki mwayen si w vle m ta pase menm pou m ta gen pou mwen cheve fò nou? Waw! Li pa posib. Eskize m avan tou, kòman w rele? Non pa m se Rose. Ou renmen m? Anpil. Ok, tout moun ka renmen yon moun, paske nou tou de se pitit Bondye nou ye. Kòman sa? Bondye w renmen m. Renmen m di w m renmen w lan, ou s on gason, mwen s on fi. Ok? ok? Vin dirèk Lanlan. De kisa w vle pale? Louvens, m anvi pase yon moman avè w. Paske m pa ka di m anvi fè yon fwaye avè w. Mwen konnen w ak Magdala deja. Lanlan, ki sans ou ta kwè sa genyen? Magdala bon jan zanmi w, epi w anvi pase moman ansanm avè l. Magdala zanmi m, Magdala pa sè m, li pa fanmi m. Si Magdala manje, se pa mwen ki manje, ok? Li pa posib paske m gen mari, mesye, m ap viv avèk mari m. Li pa posib, dakò? Pa fè sa cheri. Yon moun tankou w, m pa ka di w gen mari. Kòman m pa ka gen mari a? Non, pa fè sa. Si bèl moun tankou w, yon kreyati tankou w. Mwen nan yon fwaye, mwen gen mari, mwen gen pitit, m ap viv nan kay ak mari m. Se ke m pa ka deranje fwaye a, dakò? Men, jan bagay, pa gon mezon ki pa bati, pa debati. Sof mwen vle, sof pou m kanpe nan relasyon. Se pa pa m nan. Sa k fè sa? Paske m santi m alèz kote m ap viv la. Mari m renmen m, mwen mari m so nou viv alèz. Ok Lanlan. Antouka, m pa rayi w tou non. Paske, lè w konn al lakay la, m vrèman enterese a ou menm. E poukisa w pa t konn di m sa? Ou konnen Magdala konn la. M pa oblije di w sa. An palan de sa, mwen anvi pase l avè w. Ou konnen ou p ap ka al lakay mwen. An palan de sa, Magdala sòti. E jan ke l ap pale a, m pa kwè l ap rantre kounye a. Ebyen, de tout fason, m twò prese sou wout mwen. Yon lòt fwa, n a rankontre ankò. M te kontan rekonèt ou. Dakò. Ah, dakò. Mèsi. Bye bye. Sonje w di konsa, sonje w di sot lakay la, Magdala soti. Èske se pa vle w ansanm avè Magdala? Cheri, Magdala pa t ap ka jere bagay konsa. Li t ap tou pèdi nèg la. Ebyen ok, antouka ann ale non. Ann ale? Pa gen pwoblèm. Men sa w pa t vle a wi. Wè m vini la ansanm avè w lakay la. Kòm m gade m pa wè Magdala la, m pa ta vle pou Magdala vin bare nou la non. Mwen di w sa deja wi. Se ansanm nou te ye. Magdala sòti. Sitou kabann m achte pou li byen chè. Pou l ta wè m ap kouche yon lòt fi sou li, li ka fè tchak ansanm avè m. Ou menm ki pi bon gason sou latè, sa w di konsa? Anben oke, twòp pale anpil. An nou kòmanse fè sa n ap fè a pou nou ale. Ou te dwe di sa deja oh oh. Bagay.